Nou salye tout medya ki fè deplasman jodi an pou vin kouvri pwen de près sa ke mwen menm kòm avoka, Mèt Arnel Rémy, avoka k ap defann dwa moun, avoka k ap defann sa k pi fèb yo, avoka k ap defann prizonye yo, avoka k ap defann lese pou kont yo. Donk jodi an la, mwen salye tout pèp ayisyen, mwen salye tout moun k ap viv nan komin Dèlma. Alò jodi an, m ap abòde 2 pwen. Premye pwen an se dosye ki gen rapò a arestasyon Enspektè Rubenson LC. Nou tout konnen ke lapolis ta arete l sou pretèks ke l ta fè pati yon vas rezo de kidnaping. Lapolis te sakrifye enspektè a, lapolis te avili l, lapolis te pran foto l, lapolis te sal imaj li, lapolis te sal imaj fanmi l. Jiskaske yo te mete l nan gadavi dcpj pou lèzankèt. Donk, nou pral pataje avèk laprès evolisyon dosye a e denonse tout abi, tout abitrè ki fèt nan dosye sa a. E dezyèm pwen, se pwononse sou show-off ke Vladimir Paraison ap fè nan komin Dèlma. Dayè nou menm, nou te fè denonsyasyon an, nou te fè pledwaye an, nou te rele osekou pou chak grenn sitwayen k ap viv nan Dèlma paske kidnaping nan te rèd, kidnaping nan toujou rèd. Donk mwen menm m ap di sa pèsonèlman, nou pa bezwen show-off. Wi se vre gen de polisye k ap travay tout lannwit, men nou pa bezwen show-off, nou pa bezwen sikilasyon, kisa n bezwen? Nou bezwen gen nouvèl kote ke fwaye kidnaping ki nan Dèlma yo demantle l e yo pèmèt tout pèp la konn kiyès ki dèyè rezo kidnaping sa. Alò rapidman, n ap wè m gen avè m la yon dokiman, yon fèy. Fèy sa gen ladan l ave sitwayen Jean Louis Wisselin ke yo ta arete pou kesyon zam ak kidnaping e se li ki te fè arete. Mèt li depi l kouvri l, l ap peye avoka pou li pou yo ka fè l soti anndan prizon. Donk, jodi an la, n ap konprann Jean Louis Wisselin fè ave sa, li dedwane enspektè a, li di enspektè a pa nan kidnaping, pa nan kesyon zam, e mwen menm mwen te di l. Donk kounye a la, pi gwo pwoblèm mwen genyen se tout tole lapolis te fè, dikòp, e sa k fè bagay sa fò fèmen l. Fèmen biwo sa, fèmen enstitisyon sa, revoke moun sa yo. Revoke moun ki nan dikòp yo anndan lapolis paske yo enkonpetan, yo inefikas. Paske ou pa ka pran foto yon enspektè, ou avili l, ou di l nan kidnaping, epi youn nan moun ki arete yo pral di enspektè a pa nan anyen, li fè l nan sousi pou l pwoteje dyaspora. Kot sèvis ransèyman w ye? Kounye a, nan sousi pou fè matrakaj, nan sousi pou fè machinasyon, nan sousi pou fè konsomasyon, ou gentan avili enspektè a. Donk ou fè fanmi enspektè pa ka viv. Ou fè pitit li pa ka al lekòl, ou fè sè l, frè l, tout fanmi l aletranje, yo fini nan sosyete an paske ou bezwen fè politik avèk libète moun, avèk dwa moun. Mwen menm kòm avoka k ap defann dwa moun, mwen denonse sa ak tout fòs mwen. Mwen denonse vyolasyon dwa moun sa. Mwen di anndan lapolis la, m gen enpresyon biwo ki genyen nan lapolis lan, se vyole l vyole dwa moun, li pa respekte dwa moun. Sa vle di nou tèlman pa gon sèvis ransèyman ki fò, nou arete enspektè a, nou met foto l sou Facebook, nou monte l ak zam, nou avili l, epi se aprè youn nan moun nan arete yo di enspektè a pa nan yo avili l tou, pou montre ke nou pa konpetan. Donk jodi a la mwen vle di tout moun, mwen vle di Marc Justin, mwen vle di tout moun k ap travay nan dcpj, m salye efò yo se vre, men sepandan mete un peu de professionnalisme dans ce que vous faites, men nan sa n ap fè a. Paske lè n ap avili moun, avili moun konsa, lè n ap fini ti malere konsa, mwen menm mwen pa ka rete bra kwaze, mwen moun k ap defann dwa moun, m oblije rele anmwey, m oblije rele osekou, paske nou pa ka pran yon ènyèm malere pou n ap fini avè l konsa. E sesi li valab pou tout moun ki nan prizon. Li valab pou tout moun k ap soufri. Donk m ap fini pou m di sou pwen sa. Nou menm kòm avoka, nou pral batay san relach pou n ka jwenn liberasyon enspektè Robenson Elcide. Paske yo arete l arbitrèman, yo arete l sou baz de fos akizasyon, yo avili l, yo sal imaj li, yo sal imaj fanmi l. Donk jodi an la, mwen pran mikwo, mwen pran laprès pou m denonse vyolasyon damou sa yo e rele chalbare dèyè otorite lapolis sa yo paske nou nan eta de dwa, dwa moun pa kab respekte konsa, fò n respekte dwa moun, sitou dwa enspektè Robenson Elcide. Lè nou fin batay nou jwenn liberasyon enspektè a, mwen ba nou garanti kabinè ap fè yon pwosè kont lapolis pou. Radio Télé Sylvestre.